Alo sista. Ah, e pa nou, nou la nou poze ou menm. Ah, ou konnen. Chita m chita la, m pa fè anyen non. E ou menm? Ah, pitit, ou konnen m te gentan di w a yon vwazen m t ap viv nan kay la. Kòb m te gen an, li la cheri, m sere l. M sere l sista. Ah, m pa konn ki jan de moun moun nan ye l ap viv nan kay la, m sere l. Kote m sere l la, si l ta gen entansyon ap chache, m pa kwè l ap jwenn li. Ah, anlè yon bifèt m mete l, anlè yon tèt bifèt m mete l, m pa konn si l ap jwenn li. Ah, ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm non. Ebyen n ap pale, mèsi pou apèl la, m pral fè yon ti soti la. Apre sa lè m vini, m a ekri w. Ebyen ok, mèsi kanmenm pou apèl la, n ap pale. Yeah. Sa vle di, vwazin nan gen tout kòb sa yo nan kay sa la? Nan vye bout kay sa, pou vwazin nan gen tout kòb sa? M pa kwè. M pa kwè vwazin nan ap gen tout kòb sa nan kay sa la, epi mwen menm m ap pase mizè la konsa. Bon, wè jodi a la, otomatikman, m tou vòlè. M vòlè, m tou pran tit mwen mwen menm. M tou vòlè jodi a la. Mwen menm, kòb sa m ap pran mwen menm. M ap pran kòb sa mwen menm pou m ka achte bagay mwen menm pou m manje, pou m mete bagay sou mwen mwen menm. M ap fout pran kòb la. Kote m met kòb sa la? Pa konn kòman m fè bliye kòb sa la non. Oh, vwazen. Sa w fè anndan chanm mwen vwazen? Vwazin. Kòman w fè la vwazen? Oh oh. Kote koze soti? Vwazen, sa w fè la? Kòman m fè la? Menm gen yon valè bagay gaye la. Ey, kòman m fè la? Kòman w fè la vwazen? Anndan chanm mwen ye wi vwazen. Oh oh! Vwazen, timoun piti w yo ap kriye a. Gad on koze, menm mete afè m anndan, men gad on valè bagay m gen gaye la. Vwazen! Kòman w fè la vwazen? Oh! E ou pou m ta mande, w ap mande m kòman w fè la? Anndan chanm mwen ye la wi vwazen. Yo fè m mal, yo fè m mal, mesye. Gade men, gaye tout bagay m gen la. Sa son mal yo fè m, mesye, sa son mal yo fè m, mesye. Men kòman Ayisyen rayi moun. Kòman yo fè w mal la? Vwazin, sa m ap fè la? Kote m ye la? Oh! Anndan chanm mwen ye la wi vwazen. Sa m pèdi la mesye, sa m pèdi la, sa m pèdi la. Men fout. Oh oh! Bondye papa, sa m pèdi isi a la mesye. Kote koze soti, kote koze. Vwazen, men pil bagay m gen gaye m te mete yo anlè klosèt la la menm mwen yo atè a la vwazen. Kisa w ap regle nan chanm mwen la? Oh, gade on koze mesye, gade, gade. Oh! Vwazen, kote w jwenn kòb sa? Tande, ki kòb sa? Kote m jwenn kòb sa mesye? Vwazen. Oh Bondye papa, e pa m mele isi a mesye. Ah vwazen, ou vòlè w te ye la vwazen. Konsa w ye la? M annik vire pou 1, m tounen pou 2 m gentan jwenn ou anndan an la vwazen. Kòb sa e kòb ou vwazen? Sa vle di lè m t ap pale anndan nan telefòn nan la w te tande m annik tann mwen vire la, ou gentan vin anndan an la pou vin pran kòb la vwazen. Sa on mal yo fè n vwazin. Ou ap gentan wè sa son mal. Anben on mal yo fè w, mwen menm konn kisa m pral fè la? M pral fè foto m ap voye w sou entènèt. M ap fè foto, m ap voye w sou entènèt. M ap voye w sou entènèt. Non, ou jenn gason ou pa ka vòlè konsa. Ou pa ka vòlè vwazen. Anben vwazin men bon. Gade, m ap fè foto m voye w sou entènèt. Oh vwazin konsa. Ak tout kòb la nan men w. Konsa menm vwazin. Kite vòlè. Oh mezanmi vwazin konsa w ye la menm. Genlè ede m vin ede w konte kòb la vwazin. No, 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 no.